Lajan Petro Caribe a, vòlè. Jan yo toujou di, legliz se yon enstitisyon ki respekte, ebyen, otorite. Legliz se yon enstitisyon ki la pou l kapab akeyi tout moun, jan m toujou di l. Legliz, c'est la grande famille de Dieu. E se youn nan bagay ke m te toujou aprann, ke legliz se yon kote moun dwe toujou konprann tout moun gen apatenans yo. Jan m toujou di isit la, kèlkeswa ougan mouri m ap chante antèman, tout moun gen plas yo lakay Papa Bondye. Ebyen, jodi a, pandan m ap preche, e lòt jou m te gen chans rankontre, fè yon bon chita avèk ansyen prezidan nou, Michel Martelly ak madanm yo, e nou pale, nou te fè yon bon pale. Yo vin lamès, yo vin nan kominote yo, chwazi Notre-Dame kòm kominote yo pou yo viv lafwa yo. E maten an, yo la nan mitan nou, m ap envite nou mete vwa nou ansanm, m ap envite yo leve kanpe. Ansyen prezidan nou, Michel Martelly, avèk premyè dam Sophia. Nou bat yon gwo bravo pou n akeyi yo nan gran fanmi an. Leve kanpe, nou pa bezwen timid. Envite yo leve kanpe. Please stand up so that we can welcome you. Nou bat yon gwo bravo e nou di yo mèsi. Lè leve kanpe pou yo kapab wè nou. Se lakay nou nou ye, se nan fanmi nou nou ye. Nou se Ayisyen, se lakay nou. Welcome nan gran fanmi Notre Dame nan. Nou espere se pa jodi a sèlman nou kontinye wè nou pou nou viv lafwa nou nan mitan nou nan Notre Dame d'Haïti. E nan menm lespri.